Bonjou tout moun, non pa m se Rachelle Salomon, byenvini sou paj Pen Lespri. Jodi a nou pral pale de depresyon. Kisa l ye? Kisa Labib di konsènan sa e kòman nou ka jere depresyon? Rete, n ap pran yon kout poz, apre sa n ap tounen pou n devlope sijè a. Kisa depresyon ye? Depresyon se yon eta psikolojik ki pote dekourajman ak tristès. Se yon bagay nou menm kòm moun nou viv lè nou gon desepsyon, lè nou viv yon dèy, oswa lè yon eprèv oubyen yon sitiyasyon difisil ap pase nan lavi nou. Kounye a, kisa Labib di konsènan depresyon? Istwa Jòb se istwa yon moun ki te viv sa ki rele depresyon. Jòb te depresif nan moman kote Satan te mande Bondye otorizasyon pou l touche lavi l, Jòb te pèdi madanm ni, Jòb te pèdi pitit li, Jòb te gen zanmi l ki t ap mal pale avè l. Jòb an swa te vin yon moun ki depresif. Sa vle di, Jòb te gen yon dekourajman nan nanm ni. Jòb te gen yon tristès pwofon. Men kounye a, gen anpil nan nou k ap fè fas ak sa k rele depresyon. Gen nan nou ki depresif parapò ak avni nou. Gen nan nou ki depresif paske nou gen pwoblèm pou nou konnen kisa n ap manje, kisa n ap bwè. Gen nan nou tou ki depresif konsènan lavi nou, paske sitiyasyon yo difisil, peyi n ap viv la difisil, enben anpil nan nou ap tonbe nan jounen jodi a nan depresyon. Kounye a la, konsènan avni nou, kisa Labib di? Labib di nan Jeremi 29, vèsè 11, ke m ap pataje vèsè a avèk nou, Je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Sa se yon pwomès ke Bondye fè nou chak ki kretyen k ap tande m la nan moman sa. Bondye di li fòme yon bon lavni pou nou e li ban nou esperans e se li k konn ki pwojè li fòme sou lavi nou. Kounye a, nou pral pale pou moun ki gen enkyetid konsènan peyi a. Labib toujou nan Detewonòm, chapit 11, vèsè 12, di, C'est un pays dont l'Éternel ton Dieu prend soin, et sur lequel l'Éternel ton Dieu a continuellement les yeux, du commencement à la fin de l'année. Peyi Dayiti difisil, jiskaprezan lekòl poko janm ka louvri, men Letènèl ban nou asirans ke l ap pran swen nou nan peyi kote l mete nou an, Depi jodi a jiska fen lane a, menm lè bagay yo parèt difisil, Bondye renouvle pwomès li anvè nou. Konpasyon Bondye yo renouvle pou nou chak maten. Kounye a gen de moun ki genyen depresyon paske yo pa konn kisa y ap manje, kisa y ap bwè, ou dimwens yo pa konn kisa y ap mete sou tèt yo kòm rad oubyen sou pitit yo. Labib kontinye toujou nan Matye 6 vèsè 25, Paske Bondye te konnen nou menm kòm kretyen nou te kapab fè fas ak depresyon, se sa k fè li te ekri pwomès sa yo pou nou, yon fason lè moman depresyon an rive, pou pwomès sa yo ka ede nou kanpe, ka remonte moral nou. Labib di nan Matye chapit 6, 25, C'est pourquoi je vous dis, ne vous inquiétez pas pour votre vie, de ce que vous mangerez, ni pour votre corps, de quoi vous serez vêtu. La vie n'est-elle pas plus que la nourriture, et le corps plus que le vêtement? Nan tèks sa, Bondye ap egzòte mwen menm avè w pou n pa enkyete nou sou sa n ap manje, sou sa n ap bwè oubyen sou kisa nou pral mete kòm rad sou nou. Labib kontinye pou l pale avèk moun ki ap enkyete yo konsènan rad ke y ap mete. Labib di konsa li pran swen zwazo yo. Nan Matye chapit 6 toujou, vèsè 26, li di, Regardez les oiseaux du ciel, ils ne sèment ni ne moissonnent, ils n'amassent rien dans les greniers, et votre Père céleste les nourrit. Ne valez-vous pas beaucoup plus qu'eux? Gade yon kesyon ki poze nan tèks sa. Deja, nan emisyon presedan, nou te pale de idantite nou nan Kris e Bondye te di nou nou se pitit li. Lefètke n se pitit Bondye, Bondye pwomèt nou ke l ap toujou pran swen nou. Menm jan l pran swen zwazo nan syèl yo, enben se menm jan an tou Bondye ap pran swen nou. Kounye a, kòman mwen menm avè w nou kapab simonte sa ki rele depresyon? M pote 3 konsèy pou nou. Premye konsèy la, se tande kantik, louwanj avèk adorasyon. Gen yon tèks biblik ki di pou nou antreteni nou par des chants, des cantiques, des hymnes, des actions de grâce et de louange pou nou adore Senyè a. Lòske n ap tande kantik, aksyon de gras ak louwanj yo, sa remonte moral nou, sa ban nou yon jwa nan nanm nou. Se sa k fè ou menm kòm kretyen, li bon pou ou tande louwanj avèk adorasyon. Dezyèm konsèy mwen pote pou nou. Dezyèm konsèy m pote pou nou, pou nou venk depresyon, se deklare pwomès Bondye ekri nan Labib sou lavi nou. Bondye deklare nou se tèt nou pap janm ke. Bondye deklare ke l fòme pwojè sou lavi nou. Lefètke nou konnen Bondye di sa yo, nou menm nou gen kòm devwa pou nou deklare yo sou lavi nou, di yo a wot vwa lakay nou, di lòt moun ki nan antouraj nou sa pou yo kapab ankouraje yo. Twazyèm konsèy m pote pou nou konsènan fason nou ka konbat depresyon, se priye avèk pwomès Bondye yo. Kisa sa vle di priye avèk pwomès Bondye yo? Bondye pwomèt nou ke l ap ban nou manje, l ap ban nou bwè chak jou. Donk, lè nou nan sitiyasyon kote nou poko wè ni manje, ni bwè chak jou, nou bezwen raple Bondye pwomès ke li fè nou. M ap envite nou avan ke nou fini videyo a pou nou priye ansanm. Etènèl Bondye Toupwisan, nou apwoche devan w aprèmidi a. Nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou lanmou w. Senyè, se ou menm ki pwomèt ou w ap avèk nou pandan tout lavi nou, jiska lafen di mond. Senyè, nou pote devan w chak grenn moun ki depresif k ap tande videyo a oswa k ap gade l nan minit sa. Nou pote ba ou yon mè selibatè, yon fanm ofwaye. Nou pote ba ou yon moun, Senyè, ki santi dekourajman fin anvayi l parapò a sitiyasyon peyi a. Youn ki pèdi travay li nan moman lòk la. Senyè, nou leve chak grenn moun sa yo nan men ou. Se ou ki di nan pawòl ou w ap pran swen nou. An depi de difikilte, w ap toujou avèk nou. Se ou ki di nan pawòl ou tou ke w ap toujou ban nou manje, w ap mete rad sou nou. Nou konte sou ou Senyè e aprèmidi a nou vle pran tan sa pou nou raple w pwomès ou nan lavi nou. Senyè, tanpri, ogmante fwa nou. Pèmèt ke tan n ap pase ap priye w e ke chak fwa nou va rankontre yon sè nou, yon frè nou ki pa depresif oubyen k ap dekouraje, pou ke nou gen yon pawòl pou remonte nanm ni. Mèsi Senyè paske w te avèk nou, mèsi paske w ap toujou pran swen nou e ke w p ap janm lage nou. Nou konte sou ou si nou priye w se nan non Jezi, li menm k ap viv e k ap renye pou tout tan k gen tan. Amèn. Mèsi paske w te swiv avèk nou pati sa a ki t ap trete de depresyon. N ap mande w tanpri toujou rete nan louwanj ak adorasyon, epi toujou priye ak pwomès Bondye, epi toujou gen yon mo ankourajman pou moun ki nan antouraj ou. Mèsi paske w ap swiv chèn Pen Lespri. N ap mande w tanpri al like oubyen ban nou yon kòmantè pou di nou kòman mesaj sa a te rive sou ou. Ke Bondye beni nou, n ap rewè ankò pou yon pwochen emisyon.